400 mawozo se tomazo li ye. Yo gen tout kote, yo gen dimiso, yo gen tout kote, men baz yo menm kote tout kidnapin yo ye a, se tomazo m te ye. Pa gon nèg ki vle koupe cheve m anndan nan sòlda yo. ISPG, 400 mawozo a menm, se la m te ye, tomazo m te ye, la nèg yo mete nou nan yon va, nan yon raje nèg yo mete nou yon kay. On ti kay dyab, on ti kay lwa, ki gen 2 chanm ladan l, maestro. Lè lapli tonbe la, maestro. Ou mouye. Lè lapli tonbe, nou gen dwa pa wè nèg yo menm pou nenpòt 4 jou, tèlman gen labou. Tèlman gen labou. Limyè tankou, bagay limyè pa vin la menm nan zòn nan, pa gen fil nan zòn nan menm. Ou konnen lè n al benyen, n ap gade. Nou gade lè n ap benyen maestro. Savann! Men, nou toujou wè moun k ap machann, k ap pase pot bagay sou tèt yo, moun k ap sakle tè. So, bon chans pou mwen tchèk tchèk, m pa gon sòlda anndan k pa t apresye m. M pa janm pale tchèk tchèk. M pa, yon sèl bagay m fè, e priye, kriye. E pa kriye makak non, tankou dlo ap sot nan je m, m pa janm p ap kriye, m ap priye. M pa janm pale menm. Pou sòlda ap tande m ap pale, m pa janm fè sa. M ap priye menn. Pou Letènèl, si m ap mouri pou Letènèl ban m chans mwen. M pa konn fè moun mal, m pa konn ri nan malè moun menn. Kòm yo di lè w chante mizik peyi, ou se yon atis angaje, m pa t konn chante mizik angaje. M pa t konnen chante lanmou te gen pou wè avèk anyen ladan l. Tchèk tchèk! Nèg sa yo, lè nèg sa yo ap bwè Florida avèk lèt tchèk tchèk, se nan sa yo mete l wi. Yo vin ak Florida a. Ou wè mezi an? Nèg yo vin ak Florida a, gwosè sa. Yo voye achte yon ti bwat lèt ki vin ba yo sa a. Epi yo bouche l, y ap souke l. Yo konn fè nenpòt 15 minit ap souke l wi. Avan yo bwè l maestro. Yo bwè l yon sèl kou. Florida ak lèt. Pandan m ap di w sa, tande byen sa m ap di nou wi. Pifò sòlda yo. Yo pat bandi. Pase lè m gen chans pale avèk sòlda yo anndan an, san jeneral yo pa la, m pa, m poze kesyon, yo pale avè nou. S on pakèt moun andeyò, men pifò e moun Tigwav yo ye, Tigwav e soti Grangwav. Swat batay, imajine w nèg la ap batay a madanm li, fout madanm li 2 kout pwen. Madanm lan fè arete l, li boule 8 an prizon. Yo voye l Kwadèboukè. Ou konprann? Lòt la vòlè yon bannann, yo voye l Kwadèboukè, l fè 8 an. Epi lè Anèl la, tout sove. E lè Anèl la, 400 mawozo vin elaji. Moun nan fè 8 an, li pa janm pase devan jij. Yo pa janm jije l, yo just kondane l. Wa, prizon ap ouvri la, moun ap sove, ou pap sove? Menm lè w konnen ou t ap lage aprè yon semèn, m pap rete anndan prizon an. M ap jete m. Moun sa yo tou evade, yo tou al nan baz 400 mawozo al tounen sòlda. Men se pa moun ki te nan lari pou moutre w ke peyi a. Li fini ak jenès la. Egzakteman. Leta fini ak jenès la menm. Gade avan yè la, tou dènyeman la, maestro. Sa ka gon 4, 5 mwa kote se la n ap fè kotizasyon pou yon prizon Senmak, moun ap mouri swaf dlo anndan yon prizon. Nou menm la n ap fè djòb leta pou li. N ap ranmase lajan pou n ap achte dlo voye anndan yon prizon. Don Kato li menm ap fè live krèy, l ap joure nou, l ap rele nou mandyan e mande n ap mande moun sou rezo a. Konprann sa m di w lan wi. Yon ansyen senatè de la repiblik, yon gwoup jèn k ap ranmase kòb paske moun yon prizon maestro Prizon Senmak la, gason yo menm kote a fi yo wi. Timoun 5 an, timoun 10 an yo arete menm kote ak gwo kriminèl yo wi. Anndan prizon Senmak lan. Kounye a la, n ap fè kotizasyon pou n achte manje. Medam yo anndan la, yo pa ka jwenn kotèks pou yo. Bon, yo pa, y ap mouri swaf dlo. Kote medam yo ap jwenn kotèks pou yo mete anndan yon prizon? Nou voye manje, nou voye dlo, nou voye lwil, n achte kotèks bay medam yo, epi nou bay chak medam yo 500 goud. Epi, Don Kato menm ap di nou, e visye nou ye, n ap mande sou rezo a, n ap mande sou TikTok, kòm yon ansyen senatè, ou pa fè devwa w kòm leta. Leta demisyone, nou menm kòm jèn, nou pran reskonsablite nou kòm sitwayènte anndan yon peyi.